Salut, bonswa, e lapè Bondye avèk ou. Nou kontan, nou rejwi pou nou kapab pote yon lòt videyo pou ou. E videyo sa nou pral pèmèt ou wè Pastè Marcus Duméran kote l te ye. E kote Bondye sove l, e kote Bondye mete l. E kounye la ki vin tounen yon espyon pou levanjil. Pastè Marcus Duméran, kote Bondye sot avè l, e t ap temwanye grandè Bondye nan lavi l. Kounye a ki vin tounen yon espyon pou levanjil. Menm jan moun ap kritike James Son Innocent lè l konn ap eksplike kote Bondye sot avè l, epi kounye a ki tounen yon espyon pou levanjil. M pral pèmèt ou tande videyo an avèk pastè Marques Duméran epi ou menm kite kòmantè pa w, kite avi pa w pou di m kisa w panse. Mèsi avèk chak grenn ansyen e nouvo k ap swiv nou, ki toujou la avèk nou. Ke Bondye nan amou l kapab beni w. Ke Bondye nan amou l kapab gade w. Ann ouvri avèk nou videyo a. Pastè Marques Duméran. Pou m pa pase jounen m san manje. Yon bon lè, pandan m ap dòmi nan kav la, anfas kav mwen, gen 3 nèg ki vin leve yon mò. Anfas kav mwen. Pandan m kouche nan kav la, m tande kèk bri k ap fèt deyò a, men w konnen jan kav la ye a, tankou ou pa ka vire tou won ladan l, pou w sòti ladan l, se jis trennen pou w trennen kò w pou w sòti. Men, nan lè sa a, bri sa a m tande a, m pa trennen kò m non, men gen ase espas pou m fè yon ti soulve tèt mwen lè m kouche sou do, pou m ap gade sa k ap pase anfas mwen an. Mwen wè se 3 nèg k ap kraze yon kav ki vin leve yon mò ki te fèk antere petèt okou de lajounen an, epi ki vin leve l, nèg yo gentan kraze kav la, nèg yo retire sèkèy la, gen yon nèg ki kanpe nan pye mò a, youn kanpe nan tèt mò a, e gen yon lòt ki kanpe bò sèkèy la avèk yon boutèy nan men li k ap fè madjigidjili. Mwen m soulve tèt mwen m ap gade yo anfas mwen an. Byeneme, E pandan m ap gade yo anfas mwen, gen youn nan nèg yo genlè te genyen kèk bagay nan men yo, yo pa wè, y ap chèche l. Epi 3 nèg yo fon deplase, y al chèche bagay la. Guess what guys? Mò sa k te kouche nan sèkèy la, pouvi ke yo te gentan mete bagay la sou li, mò a leve nan sèkèy la, je m ap gade l, li leve. Guess what, ki kav li vin kache? Anndan menm kav kote m ye a, l al kouri fofile kò l, li vin kache. Guys, misye gon sant bagay sou li. M kòmanse pa konn moun, sèl bagay je m nan je l, je l nan je m, nou toulède se 2 mò k nan kav la, paske mwen menm gen dwa poko mouri, men se 2 mò k nan kav la, je l nan je m, je m nan je l, je l blanch m ap gade je towo a, li menm l ap gade m tou, m pa ka soti, li menm tou li pa ka soti, paske la se 2 mò k nan kav la la, paske se pa m nan k te pi prè, e se kav pa m nan k ouvè, ebyen yo kouri nan. Lè y ap chèche l yo pa wè l, li rantre anndan kav la. Nèg yo pa menm gon ide pou nèg yo ta vin rantre anndan kav kote m ye a pou yo ta wè si mò a la. Nèg yo pa menm pase menm limen yon flach pou y ale. Menm kote nèg yo vini nèg yo pa wè l la, nèg yo di mezanmi entèl sove. Epi nèg yo kòmanse ap kouri nan tout simetyè ap chèche entèl, poutan entèl nan kav mwen an ki tou prè. M pa konn moun. Lè l jou, m pa konn lè l jou. Dye gon wout li t ap fè avè m ke pèsòn pa konnen. Sa fè m pa ka sèvi Bondye menm jan ak tout moun. M pa konn lè l jou. Se lè ti mesye yo ap chèche mwen deyò a.